Mwen di w, m poko janm wè kote Ariel Henry nan vi m. W ap sèlman pran sa m ap di w yo kòm egzanp. Kounye a, poze moun sa yo kesyon pito, fè yo reponn ou. Ou menm antanke jounalis, chache jwenn André Michel. Di l e kwè nou te di se Barbecue ki bay Jovenel Henry, e ki bay Jovenel Moïse Ariel Henry. E kwè Ariel Henry se tonton Barbecue. E kwè Ariel Henry se te kouzen m. Jodi a la depi w pale de Ariel, premye moun pou ki reponn ou se André Michel. E vakabòn ki rele Rosemila Petit Frè a. Sa mache bay kòb nan tout geto. Bon Jovenel la te yon egare li pat konn kòman pou l te bay bandi kòb. Se Rosemila ki konn kòman pou l bay bandi lajan. E se Rosemila ki konn kòman pou l antre kòb nan geto. Jodi a ki moun Rosemila ap defann? Ou wè se Ariel Henry? Kote Ricard Pierre? Kot Don Kato? Si e te sou Jovenel la, tout moun sa yo la, jodi a bagay Kafoufèy sa yo t ap wè yo devan. Jodi a kote moun sa yo? Ou tande yo pale? Ou tande André Michel pale pou moun Kafoufèy? Ariel Henry plis fanmi w kounye a ke ou? Yo plis renmen Ariel Henry pase m, paske m pa t janm, mwen m pa t janm renmen Ariel Henry. M pa ka di yo vin plis renmen l pase m. M pa t gen okenn lyen ak Ariel Henry. M pa t gen lyen avè l, m p ap gen lyen avè l ankò. Chak jou m di sa. Anpil moun ka wè goumen an kòmanse, nou ka febli nan wout paske lè w ap goumen ou ka pèdi plizyè batay, men ou pa pèdi gè a. Chak fwa n goumen kont Ariel Henry, nou febli. Nou febli pou plizyè rezon. Pafwa nou te febli paske nou te gen anfas, paske nou pa t fè lapè. Pafwa nou febli paske nou te gen je pèp nan do nou. Paske yo te bay zam a bal anfas nou pou te goumen kont nou. Jodi a m panse nou fè lapè ansanm. Pèsonèlman m pa pale anpil de sa k ap pase Kafou Fèy lan. Men m tande nan nouvèl menm jan a tout moun ke se Gran Ravin ki atake Kafou Fèy. Men si m gon bagay m ap di Ti Lapli, m ap pwofite de kamera nou tout ki la, m ap sèlman di Ti Lapli, chache jwenn avèk moun Kafou Fèy, notab Kafou Fèy, pou nou jwenn yon antant pou pèp la retounen lakay li. Paske jodi a vrè moun k ap soufri e pèp la. Vrè moun ki bezwen E lapè se pèp la. Jis pou pèp sa nou di nou renmen an. Pou pèp sa nou di n ap goumen pou li an. M panse m ap tou pwofite de kamera sa pou m mande mesye yo pou nou bay pèp la yon chans. Ann fè yon jan, ou konprann jan m di w lan, pou n idantifye vrè ènmi nou yo, pou n goumen kont vrè ènmi nou yo, pou pèp la ka retounen la. E lajan yo ba nou, kale je nou. Chak fwa n goumen kont sistèm nan, nou pa reponn nan goumen an, nou menm nou oblije fè bak. Lè nou pran lari a, n kanpe, n swete pèp la swiv nou. Paske chak lè yo kraze goumen, yo di e gang ki pran lari. E meyè fason pou yo kraze goumen an, yo di w se gang ki pran lari, se Ariel ki ba nou kòb pou antre nan mouvman. Pèp la pou ki kenbe. Fò n soufri. Ke nou reziye nou n fè 2 mwa, 3 mwa grangou pou n fè yon sèl fini a gouvènman sa. Kale je nou, leve kanpe. Nan sitiyasyon n ap viv la, moun nan geto yo mouri deja. Yon moun ki nan geto la, ki pa vle pran lari, ki pa vle leve kanpe, ou mouri deja. Ou pa gen dlo potab, ou pa gen lekòl, ou pa ka manje. Lekòl la pral ouvè la, e pa de timoun nan geto a ki pap ka al lekòl. Babe, ki atant nou apre lapè nèg ak zam sa yo? Atant nou e sa l ye, e pou nou fè yon sèl pou nou goumen kont sistèm sa k la. E nou fè lapè, nou fè lapè a tout kè nou. Ok, lapè sa k gen la e pa yon lapè pèpè, jan moun ap di sa. Pa gen okenn politisyen ki dèyè lapè sa. Si e te lajan yo te ba nou pou nou te fè lapè, li t ap kraze. Si e te yon politisyen ki te dèyè l, li t ap kraze. Si e te kominote entènasyonal ki te dèyè l. Jodi a pou sa gen, se rete nou rete nou pran konsyans nou di yo, nou tiye twòp moun ki sanble nou, nou goumen twòp antre nou. Ann fè lapè pou nou wè kòman nou ka rekonstwi zòn nou epi pou nou rekonstwi yon lòt sosyete pou nou ka kapote sistèm. Pèp la nan nesesite, leta pa prezan, e kòm pa gen leta tou, ou konprann, lè peyi w se gang k ap dirije l, sa k gen la e nòmal pou n ta gen. Paske e gang ki nan tèt peyi a. Yo, fò n al rapid wi mesye. Ou konprann, pèp ayisyen kale je nou wi.